Hello my love, my angels, as nou konnen fò m leve, fò m fè, you know, fò m, you know, do my part for pou Bondye, fò m fè pati pa m nan. So, mesaj ke k ap vini kounya la pou nou an, se ke si toutfwa ke sa m ap pral di la pa gen rapò avè w, kite l pase, kite l ale, li pa pou ou, se pa mesaj ou ye, se pa limyè li ye, you just konnen kisa k pou ou, pa mete bagay ki pa pou ou nan ou, sou tèt ou, ok? So, tout sa k soti la, kòm nou konnen deja, se kat ki vole lè m ap bat kat la. Paske mwen menm, m pa gen anyen m ap fè nan, you know, fake or anything. Tout bagay se egzakteman jan Granmèt la vle pou m fè li. Premye kat ki soti di, matirite se lè ou kite lavi aji pou ou. Epi, sa lòt kat lan di, tout sa k fèt nan fènwa ap soti nan limyè. Sa se yon, m toujou tande moun di sa, sitou grann mwen, because sa grann mwen leve, so m toujou tande l ap di sa, pa gen anyen vrèman ki kache. Ke se jodi, ke se demen, ke se apre demen, tout bagay ki kache ap soti kanmenm. Se dwa de la nature, whatever. Ou ka panse ke w ka sere, ou ka panse se ou menm ak moun nan sèlman ki te la, ou panse pa gen moun k ap gade w, but toujou konnen ke gen yon gran, gen yon je ki anlè a, ki je sa pa janm fèmen, je sa ap gade tout sa k ap fèt, ok? Lòt kat ki soti di, ou se yon moun ki vrèman kirye or kiryez, like, ou renmen konnen, ou se yon moun ki renmen chache konnen de seri de bagay. So, whatever w ap chache konnen or whatever sa kiryozite w di pou fè, se retounen sou reyalite, priye. Se pa tout bagay ki vini. You have to know, fò gen discernment, jan mwen di a. Fò konnen kisa ki k ap bon pou ou ak kisa k pa bon pou ou, kisa ki vini ki sot kot Bondye, ou kisa ki sot kot opozit la. Paske mwen menm, opozit la, m pa menm vle nonmen non l, menm tèlman m pa vle wè. Ok? Lòt kat ki soti di konsa, mete sa w bezwen, like, si se, you know, like, ou gon yon bagay ou vle fè nan lavi ou, mete li, ekri li, mete li deyò, you know, mete li deyò. Sa di calcite. Calcite lan di konsa, busy time and multitasking. Sa vle di, ok, pou mwen menm, sa k vini, sa m channel di konsa, paske ou gentan set lavi ou, mete ou nan pozisyon pou sa w pral fè, jan w vle lavi w la, ou pral gen busy time, tan pral vin vrèman busy pou ou, ou pa pral gen tan pou tèt ou vrèman vre. Ou pa pral gen tan pou moun, paske ou tèlman gen bagay pou al fè. Ou tèlman pral gen, ou pral busy. Congratulations moun sa, paske sitrin vini pou ou ki di konsa ke ou pa bezwen worry. Si w nan pozisyon sa w ye kounya, se pozisyon pou prepare w pou sa k pral vini. Paske busy time is coming for you. Ok? Busy time ap vini pou ou. Kote ou p ap gen tan, w ap travay, w ap fè tout sa pou gen pou fè, y ap vini. Ok? Paske sitrin di konsa, ou pa bezwen worry, pa worry de anyen. Ok? Ou gen yon moun nan enèji ou, nan koneksyon, nan relasyon, lanmou, jan de bagay sa yo ki ke ou bezwen aprann konnen. Pi bon ou konnen moun nan, pi byen relasyon an ap ka fonksyone, k ap ka gen koneksyon pou genyen an, ok? Kat sa te parèt, li di timoun, gen timoun ki afekte relasyon, ok? Sa k vin pou mwen, se ke ou gen dwa gen timoun ki ou pa ka, petèt ou gen dwa pa gen timoun nan relasyon, ou pa ka fè timoun, oubyen ou gen timoun, moun nan gen timoun, moun, timoun, lòt, you know, timoun nou toulède gen yo, vin ap, you know, antremele soti nan relasyon an, causing that, si toutfwa ou gen lòt papa pitit oubyen manman pitit yo ki gen dwa vle fè grimas, ou konn ki jan yo ye, yo gen dwa vle fè tenten, so timoun afekte relasyon an, ok? And Ace of Wand soti nan tarot pou di konsa, sa k ap di la yo se verite. Paske men Bondye a gen epe verite a nan men, pou l parèt kote ki gen verite, ok? Yo di konsa, sa di konsa, li lè pou aksepte resevwa. Li vrèman, it's ok pou resevwa. Nou konnen gen moun ki pa konn ki jan pou yo resevwa. Gen moun ki pa konn ki jan pou yo resevwa. Gen moun ki leve avèk on bagay nan tèt yo ke yo se bay, bay, bay. Petèt se jan yo leve, yo kwè tout moun, yo se sèl bay, se bay yo vle bay, yo pa konn ki jan pou resevwa. Even si Bondye parèt avèk on bagay pou yo, yo gen dwa kite bagay lan pase, yo gen dwa kite benediksyon an pase paske yo pa konn ki jan pou yo resevwa. Ou sipoze aprann konn resevwa, paske ou gen anj ou ki kanpe avè w bò kote w la, ki renmen w, ki di k ap pwoteje w jiska lafen. Ou pa bezwen pè bagay ki vin sou wout ou. Ou pa bezwen pè bado, ou pa bezwen pè wòz, tout bagay sa yo depi anj gadyen w di w l ap pwoteje w, anj gadyen w la, ok? Ou mete w nan pozisyon pou resevwa. Pou resevwa sa Bondye sere pou ou. Ou voye request ou bay Bondye. Ou se yon moun ki vrèman kiryez, ou konnen w ap chita la pou tann sa Bondye ap di pou ou. Ou konprann? Relasyon, ou gen sitwin kote Bondye di w konsa, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pa pè anyen, paske Granmèt la gen bagay pou ou, ok? Egyptian parèt, Ejip, piramid lan parèt, nou konnen piramid lan pote anpil enèji, se pale de, you know, ansyen pharaohs, jan moun sa yo konn se sa y pale. So, sa se yon gwo enèji ki soti pou nou la. Sa se yon gwo senbòl ki soti pou nou. Se sa k fè w wè Queen of Wands parèt. Queen of Wands se yon moun ki vrèman entèlektyèl, tankou ki gen pasyon. Lè l ap fè yon bagay, li fè l avèk pasyon, li fè l avèk lanmou, like, and li dwat, li kanpe fèm, let's go, let's do it. Se yon moun ki vrèman stable, ki vrèman konn ki moun li ye. So, li parèt. So, fanm Ejip, you know, pandan n ap pale de Ejip, tankou wa ansyen, rèn ki te la yo, epi Queen of Wands parèt pou nou. E i gen rapò avèk sa, paske moun sa yo, se te moun ki te fèm, ki te konn ki sa k rele, you know, lajan, ki konn ki sa k rele pwodui, ki konn ki sa k rele travay pou sa yo gen, ok? So, abondans parèt pou nou la. Se menm jan w te gentan wè, Bondye te di la, mwen, kat sa te gentan di, li pa ka parèt, ou pa ka, unnecessary, tankou pa bezwen worry, pa gen rezon pou worry. Se sa kat sa te di, pa gen rezon pou pè, pa gen rezon pou gen okenn dout nan kè w ou nan tèt ou, paske abondans la, tout bagay la pou ou. Mete w nan pozisyon pou resevwa, ou gen pwoteksyon, epi ou pa gen pou pè anyen, tout bagay sa yo, adiksyon, ou ka adikte avèk on. codependency. Sa se dyab enèji a. Sa se Satan enèji. But, Bondye di w konsa ou pa bezwen worry, ou pa sipoze worry tout bagay sa yo. All you have to do is heal yourself, konprann, chache pou wè ki kote ke ou gen tout bagay sa yo, ou renmen kontwole moun, ou gen blòk tout bagay sa yo. Ou chita ak tèt ou, ou chita ak tèt ou, ou poze kesyon, ou antre nan ou menm, ou priye, ou chache konnen kisa ki pwoblèm nan, ok? Kisa ki fè ou nan codependency a, oubyen ki ka mete w nan adiksyon an. But, look at the lady. Li ouvri kè l avèk tout fòs, tout pasyon, the fire energy la, pou ouvri kè a, pou priye, pou kanpe, pou konnen egzakteman, you know, de seri de bagay ki p ap mache, battle tout bagay sa yo nan vi, ok? And then, apre sa, ou vin konprann, ou vin aware of what's the problem, ok? Kisa ki pwoblèm nan, ok? Apre sa, ou tounen, ou fikse tèt ou, ou mete w nan pozisyon pou resevwa sa Bondye gen pou ou. Ou mete w nan pozisyon apre ou ranje tèt ou, you heal yourself, ou mete w nan pozisyon pou resevwa abondans, tout sa ki gen pou ou. Ok? Tout sa w te mande, ou mande tout sa ke Granmèt la gen pou ou. Ok, my love? M swete nou jwenn sa pou nou jwenn nan reading sa. M swete li rive kote pou rive a. Ankò, m toujou di nou, si nou renmen sa k ap fèt la, ede li grandi. Ok? Ede li rive kote pou li rive a. Alright, my love? Rete avèk Bondye. Bye for now.